Zanmi Kerson yo bonswa. Jodi a ankò yon lòt fwa mwen vin rankontre ansanm avèk ou nan videyo sa. Jodi a m gen anpil anpil bagay ke mwen pral pale ansanm avèk nou e mwen swete ke nou e prete atansyon a tout sa ke m pral di la. Sitou nou pral pale ansanm avèk e moun ki imigran an jeneral. Jodi a m vle vini ansanm avèk videyo sa pou nou se paske mwen jwenn anpil moun k ap rele mwen, anpil moun k ap mande m oryantasyon men e malerezman Anpil nan yo, yo vin sou WhatsApp mwen. Donk, se moun ki vin pale ansanm avèk mwen sou WhatsApp e ke mwen pa ka reponn tout moun sou WhatsApp, mwen chwazi pale ansanm avèk nou sou chanèl nou an, sou kanal nou an, kanal YouTube nou an. Donk, ou menm ki toujou gen jan de kesyon sa yo wap poze nou, ou mèt swiv nou sou kanal yo, nap toujou vini ansanm avèk enfòmasyon pou nou. Men kòm nou konnen, mwen menm, mwen rantre nan yon kad kote ke nap ede yon seri de jèn ayisyen, sitou nan Brezil, pou rantre anndan sistèm peyi a, pou kapab devlope sa ke yo genyen kòm savwa fè, pou yo kapab devlope sa ke yo genyen. Mentnan, anpil kesyon ke nou jwenn, sitou o nivo de medam yo, se sa k fè m ap pale la, m ap pale ni pou Ayisyen k ap viv Brezil, ni pou Ayisyen k ap viv Sendomeng, ni pou Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv lan jodi a, m ap pale pou ou. Gon bagay ke nou remake, E pandan tan ke nou genyen n ap viv Brezil, nou remake anpil Ayisyen toujou ap plenyen de yon sèl bagay, travay difisil, travay pa peye, pa gen travay pou fi. Se bagay sa yo ke yo toujou ap plenyen. Se swa moun nan di w isit travay difisil pou fi, oubyen moun nan di w ke isit travay pa peye, oubyen di w travay pa fasil. M vle vin reponn ou jodi a. E, men avan m reponn ou kesyon sa yo, e m te gen yon dyalòg ansanm avèk plizyè Ayisyen, jodi a menm, e ke m t ap eksplike yo menm sa ke m pral di nou la. Lè ke ou vini nan yon peyi, ou genyen de chemen pou w pase pou w reyisi. Lè ke w vin nan yon peyi, de chemen. Premye chemen an se travay, se li tout moun vin chèche. Se travay. Fòk ou travay, fòk ou, pou w kapab gen mwayen pou w fonksyone. Se byen. Men dèfwa tou, nou konn jwenn travay yo ki pa reponn a nesesite ke nou genyen. E se sa tout Ayisyen ap plenyen pou li, lajan pa fasil. Lè ke nou di yon travay li pa reponn a tout egzijans, a nesesite w yo, ebyen travay sa, donk se yon travay ke w ap fè ki pa ka ba w yon bon fiti. Se yon travay ke menm lè w ap travay men ou p ap janm arive satisfè. Paske salè, gon kesyon de salè ki antre an liy de kont. Mentnan, lòt chemen ke w kapab pase, se sa nou rele lekòl. Se sa nou rele lekòl la. San lekòl, ou pa ka rive nan pyès peyi. Ou pa ka, paske antanke etranje, antanke imigran, Donk, ou deja gon bann baryè devan w, anpil nan nou konn panse se paske blan rasis ki fè yo pa vle ban nou travay, epoutan se pa vre, li gon kesyon de genyen pwofil pou travay la. E ou gen lè w vini anndan peyi a, Ou vini avèk premye karans se ke ou pa konn pale lang pòtigè. Oubyen ou pa konn pale espanyòl, kèlkeswa ou pa pale anglè, ou pa pale, yo toujou gen karans sa. Si blan li menm li genyen pou l fè yon chwa de moun ki pou travay ansanm avèk li. Si blan li prezante menm karans ansanm avèk ou, blan, l ap prefere pran blan. Paske, menm lè ke blan pa gen kalifikasyon, ou menm tou ou pa gen kalifikasyon, men gon bagay ke blan genyen an plis ke ou pa genyen, ki se lang peyi a, ke ou pa gen lang lan. Se ke si blan rive l ap chwazi antre 2 moun ki gen karans, ki pa gen konesans nan domèn nan, l ap pran blan ki deja pale pòtigè a, oubyen ki pale anglè, ki pale espanyòl. Mentnan, lè ke ou kalifye, ou gen yon kalifikasyon, yo wè ke ou gen kalifikasyon an, se ou k ap gen preferans lan. Paske pa gen pyès patwon ki enbesil. Lè m di ki enbesil la, pou patwon an konnen ke ou konn fè travay lan, men lefè ke ou pa konn pale pòtigè, li prefere pou yon blan ki pa konn fè travay la. Sa pa egziste. Donk, se kisa ou menm pou franchi difikilte sa yo, ou bezwen pase pa chemen ki plis si an, ki se chemen de fòmasyon. Fòk ou pase nan chemen sa, fòk ou fòme. Lè nou pale de fòmasyon, gen anpil moun ki gen dwa konprann, non, fòk nou fè fakilte, fòk nou te nan inivèsite. M pa pale de fakilte ni de inivèsite, byen ke se menm bagay la. M pa pale de sa. Lè m pale de fòmasyon, ou kapab gen yon ti kout fòmasyon, epi ti fòmasyon sa w genyen an, li pèmèt ke ou reyalize anpil bagay nan vi w. Pa egzanp, gon seri de ti pwofesyon, sa nou rele ti pwofesyon, ke anpil moun etidye, dèfwa ki menm konn arive fè kòb nan yo pase menm yon moun ki fè yon karyè de 4 an, de 5 an, de 6 an jiska 7 an. Sa vle di, sa depan fòmasyon an. Lè ke ou pran fòmasyon an, ou gon travay ke ou pral fè. Ou pral devlope fòmasyon sa. Ou pral transfòme fòmasyon sa an resous. An resous. Se kòman ou pral transfòme fòmasyon sa. Admeton ke yon nèg ki etidye enfòmatik, yon egzanp mwen ba w, ou etidye enfòmatik, gen plizyè bagay ou ka fè, gen anpil bagay ou ka fè avèk enfòmatik. Jounen jodi a, e anpil antrepriz, yo bezwen moun ki konnen domèn sa pou travay. Non sèlman ke ou gen yon mache ki anpl devan w, epi tou ou menm ou kapab pran inisyativ pèsonèl ou pou kapab vin fonksyone avèk konesans sa w genyen an. Se la ke nou di ou transfòme konesans ke w genyen an resous. Mentnan, lòt bagay, pandansetan ou vin ou gen fòmasyon sa, ou pran fòmasyon an, ou kapab wè nan ki fason, ki fason ki pi fasil pou w egzèse l. Si w se yon moun ki te gen vizyon antreprenarya, donk w ap wè w ap kapab egzèse fonksyon antreprenè a ansanm avèk konesans sa ke w gen an. Lè ke w depann sèlman de travay, w ap toujou ensatisfè. Ou p ap janm satisfè. Poukisa w p ap janm satisfè? Paske w ap toujou bezwen yon moun pou w travay ansanm avè l, e moun sa, souvan li gen dwa pa an mezi pou l satisfè w de sa avèk salè a. Premyeman, bagay yo gen yon nivo, yon estanda. E dezyèmman, moun nan gen dwa pa gen kondisyon pou l peye w. Travay w ap fè a, li gen dwa pa pwodui sifizamman pou ke yo peye w yon salè ki pi wo. Mentnan, kesyon tout moun toujou ap poze m, se kisa pou m fè, kisa pou yon nèg ta fè pou w ta soti nan peyi sa a? Se kisa pou w ta fè pou w ta fè plis kòb? Se la ke m ap vin avè w. Swiv moun ki kapab ede w, swa pa yon konsèy oubyen swa pa yon ti kout seminè, yon fòmasyon jan ke mwen menm m ap fè l. Pa bliye videyo m yo, se videyo de fòmasyon, se seminè ke m ap fè pou nou. Ok? Swiv moun, malerezman nou wè anpil Ayisyen, lè ke yo rive nan yon peyi, donk yo gon koutim nan tèt yo ki pa janm soti. Wè nèg la, l ak telefòn li, oubyen li lakay li, se sèlman mizik ayisyen, fim ayisyen, feyton ayisyen, se bagay sa yo sèlman nou pèdi tan nou nan yo. Alòske ou gen lang peyi a ke w bezwen aprann. Pou w pale yon lang trè byen fò w konprann lè yon moun ap chante nan lang lan devan w, fò w konnen lè yon moun ap priye nan lang lan devan w, fò w konnen lè yon moun ap diskite nan lang lan devan w, fò w konnen yon bann bagay andedan lang lan. Epi lè w wè w ka kòmanse konprann bagay sa yo, w ap di wi m pale lang lan. Si yon mizik ap jwe devan w ou pa konprann sa k di nan mizik la, ou poko pale lang lan. Si yon moun ap priye devan w, si yon moun ap chante, si yon moun kèlkeswa sa moun nan ap fè a, l ap pale ansanm avèk ou. M konnen gen nèg ki gen 5 an Brezil ki pa menm pale pòtigè. Mentnan, kòman ou pral di m w pral evolye nan yon peyi konsa? Nimewo 1, se bliye vye koutim ayisyen yo. Fòk ou adapte w. Gen yon pwosesis ki rele pwosesis d'adaptasyon. Lè ke w rive nan yon peyi, ou bezwen adapte w a sistèm peyi a. Sistèm peyi a se kisa l ye? Fason moun yo pale, fason moun yo abiye, fason moun yo manje, fason moun yo travay, fò w chèche adapte w avèk yo. E lè w fin adapte w ansanm avèk yo, w ap wè bagay yo ap vin plis fasil pou ou. Otomatikman ou kòmanse pale lang peyi a, se chèche etidye. Fò w chèche etidye. Menm lè w pa pale lang peyi a, ou kapab chèche etidye wi. Jounen jodi a, nou wè pi gwo pwoblèm ou kapab gon avèk yon Ayisyen, se lè w di monchè al lekòl. Se lè w di monchè al chèche yon bagay pou w aprann. Nèg la di w non, mwa sa m p ap kapab. Lòt mwa, lè lòt mwa rive, mwa sa m p ap kapab. Lòt mwa rive, mwa sa m p ap kapab. Ou di nèg la konsa, monchè vin nan yon fòmasyon. Vin pran yon fòmasyon. Non, m ap travay, m lage ta, ou m ap travay lwen, m pa kapab. Ayisyen pa janm prè pou l fè yon sakrifis. E se sa k fè n ap wè nou gon peyi konsa, paske tout moun parese, moun pa fè sakrifis nan peyi Dayiti. Nèg la se swa l ay lekòl, l ay lekòl, li fè vi ap etidye, li pa fè anyen ankò aprè lekòl la. Se diferans sa ki gen antre blan. Lè blan li menm, blan ap travay, l ay lekòl tou. Ayisyen an pa vle fè 2 bagay ansanm. Lè w wè nèg la vini isit, ou jwenn yon peyi ki ba w posiblite pou w etidye, pou w travay. Ou prefere pran sèlman travay la. Alòske ou kite etid lan se li ki kapab pèmèt ou devlope andedan peyi sa. Nou swiv twòp rabòday. E m bay mizik ayisyen se mizik rabòday. Tout bagay se moun ki pap itil nou anyen se yo nou swiv. Lè w rive, ou ta va ap fon fòmasyon pou ayisyen, ou ta va ap fon seminè w rele l, li pap vini. Dèfwa se yon foutbòl ki fè li pa ka kite, li pap vini. Dèfwa se yon jwèt, nèg la di w non m pa gen tan pase m pral jwe, m pral sesi, m pral sela. Nèg la pap fè yon sakrifis pou l al tande moun ki ka itil li nan yon peyi. Etranje gen yon sèl pòt a soti nan peyi, kèlkeswa kot peyi ou rive, ou gen yon pòt a soti. Pòt a sòti an fò w redi anpil, fò w fè sakrifis. Fòk ou ale lekòl. Si w pa al lekòl, ou pa bezwen panse ou pral rive nan peyi etranje. Menm si w te gen 50 mil diplòm, ou te etidye Ayiti, ou te etidye kèlkeswa peyi ou te etidye a, depi ke ou pa aksepte fè yon nouvèl eksperyans, depi w pa aksepte fè yon nouvèl sakrifis. Ok. Eskize m, m di nouvèl sakrifis, se nouvo sakrifis. Nouvo sakrifis, paske on di le sacrifice. Ok. Lè ke si w pa aksepte, si w pa aksepte fè yon lòt sakrifis, ou p ap janm ka rive. Sa vle di, si w vle pase nan peyi sa yo, nimewo 1, ou dwe genyen detèminasyon, ou dwe se yon moun ki gen objektif, ou konnen ki kote w soti, ki kote w prale, e ou konnen ki chemen pou w fè pou w ale kote w prale a. Donk, fè lajan se pa bagay ki difisil. Fè lajan bezwen entèlijans, ou bezwen gen entèlijans pou w kapab fè lajan. Mwen m wè anpil ayisyen k ap kriye, k ap plenyen. Mwen menm m toujou di nou sa, Jan n ap sèvi nan peyi sa yo, si nou pa chèche jwenn de referans moun k ap avanse nan peyi sa, ki rive deja e ki kapab montre nou men ki chemen pou nou pase pou nou rive, nou fenk kare soufri. Donk, mwen menm, m swete ke nou tout ki gen chans pou n tande m, nou tout ki gen chans pou gade videyo m nan, m swete ke nou prèt pou nou kapab fè yon seri de sakrifis pou tèt nou. E si nou vle konn plis, nou vle konn kòman pou nou pase, kòman pou nou rive, swiv nou. Ou mèt swiv nou, ou mèt kòmante, ou mèt poze kesyon, n ap reponn ou. Se te tout sa m te gen pou nou. Mwen swete nou pase yon trè bòn jounen. Babay.